Ey, bon m di nou yon bagay. Gade, jodi an m vini pou sa m wè k ap ekri anba pòs mwen pou nèg ki di konsa e yo santi yo ta pase m kalòt bon e sitou pou sa ki di konsa yo ban m 5 èdtan pou m retire videyo an. Mesye, m di l, m redi l ankò, nèg m rele Keleste vit m pa konnen sa k travay nan VS Studio a oubyen m pa konnen si studio a e pou li l ye. M ap di l e m ap redi l ankò misye se vòlè li ye. Pase sa k fè m ap di se vòlè li ye, si m ale m fè yon mizik nan studio w, ou sipoze ban m mizik mwen. Ou pa sipoze ap ban m manti epi w ap di konsa e w ap travay mizik sesi sela, mizik prèske fini, mizik fini chak tan. Ok, mizik lan prèske fini, pa vre? Mizik lan prèske fini. Ou di konsa se yon sèl ti bagay ou te rete pou pase sou mizik lan pou tout bagay fini, pa vre? E tandiske sa ap pran de twa semèn. Non, li pap janm ka pran de twa semèn, paske ou te di m li fini deja. Ou di m w ap voye l nan inèdtan. Tandiske inèdtan an tounen nenpòt de jou, mizik lan pa janm vini sou mwen. Lè m al kote w, m al dèyè mizik lan, kisa k fè? E m gon patnè m ki annik rele m ki di m konsa, a, e Ton G, ou gen estidyo pou soti mizik, gen estidyo tou pou pa soti mizik. Pase e si e gen pi gwo atis k ap soti mizik nan estidyo a, atis yo se a kòb ameriken e y ap peye ou menm se avèk peso w ap peye pa soti mizik la. Al chache yon kote atis ap peye ansanm avèk peso tou e pou ka soti mizik. So misye annik rete l fache bagay sa yo, misye gentan di oh m ap remèt ou kòb ou sesi sela bagay sa. Menm kòb mwen e misye ap lonje ban mwen manke, li pa menm vle peye m menm. Misye map redi sa e vòlè li ye. E nèg ki di konsa e yap pase kalòt sou mwen an bon m pa konnen. Mesye si nou vle map voye adrès mwen ba nou. Map voye kote m rete an ba nou pou nou vin pase kalòt lan sou mwen. Mesye lè nou wè yon moun piti sa pa vle di pou nou moute sou li nenpòt fason. Sa pa vle di pou nou moute sou li. Mwen menm ke m di nou sa deja. Si misye bat kòl plis mwen menm, map fè rive sou li. Si l bat kòl plis map fè rive sou li. E mizik mwen an, gade, m ta gen malè, m tande mizik lan, on lòt kote, misye ap peye m sa chè. E m di l, map redi l ankò. Mesye lè nou wè moun, lè nou wè moun pa moute sou moun mal, tande e sa map di nou. Nèg ki di lap pase kalòt lan sou mwen an, gade wè, wap fin ban m kalòt lan, gade, wap fin ban m kalòt lan, e map pran mouchwa, map siye kalòt mwen. Epi m ale. On sèl bagay ti mesye, lè nou wè moun pa janm moute sou moun mal tande. Nèg ki di l ap ban m kalòt lan m ap tann li tande. E m ap di l m ap redi l ankò. V gade, VS Studio pa record la, pase nèg yo se vòlè yo ye, e se pa mwen menm sèlman yo fè sa, yo fè plizyè jèn sa deja. Pase m fè, m fè pòs lan, m poste gen anpil ti jèn ki gentan ap di men tèl bagay yo te pase, men tèl tray, men tèl tray. Tou senpleman, m sèlman fè yon videyo men, m fè yon videyo pou sa k rive m nan pa rive yon lòt, ou fache nan mounda w, ou di w ap ban m kalòt, rive sou mwen bon mwen. Adrès mwen nou bezwen konnen? Mesye, m redi l, m redi l sa ankò. VS Studio, ki baze Las Americas, nan 12. Mwen menm, m p ap janm kite yon ti jèn mwen la, yon ti jèn mwen al rikòd la ankò. E m pa ta swete yon ti jèn rikòd la. Pase w ap rikòd la, w p ap jwenn mizik la e y ap vòlò kòb ou a. E sa k pi rèd la ankò, l ap pran mizik lan, l ap vann ansanm avèk lòt atis ki pa ka panse sèvo yo vin fini. Mwen, m di l, m redi l ankò. Si w fache, rive sou mwen, ban m kalòt lan menm ji, menm jan nou di n ap ban mwen nan. N ap pale an bann bullshit, nou panse gen moun k ap pè nou. Bann vouzan pou nou ti mesye.